Nan silans, nou travay san pèdi sans. Ya hear me? Ayisyen nou konn sa li ye deja, Lejand Sousou. M ap reyaji ansanm avèk videyo Wendy sa la. Pandan m nan machin, ann reyaji ansanm avè l, se Tout va bien pa Wendy. E katriyèm mizik nan albòm nan, n ap reyaji ansanm avèk tout. Apre sa, m ap fè yon videyo, m ap di nou sa m plis renmen. Yo di m mizik sa, yon mizik ki tris li ye, men ou konnen, tout va bien. Ann fè li. Tout va bien, Wendy. Ou ka wè ke m tande Wendy anpil. Paske nan tout reyaksyon m yo, depi nan premye 10 segonn bagay sa yo, m gentan konn ki pèsonalite k pral antre la. Pèsonalite k pral antre la, se pèsonalite Wendy. Pèsonalite nèg ki ekri lanmou, nèg ki ekri mizik santimantal oubyen mizik ki tankou touche pèp lan. E pa pèsonalite traka, e pa pèsonalite chinwa. Ay Wendy k pral lage la. M pa konn sa w ap andire, men simonte l an silans. Just fè tan konfyans, chache pasyans, chache andirans. Li pa pwoblèm si w gen pwoblèm, ou gen pwoblèm lè w gen pwoblèm. Pou pwoblèm ki pa depann de ou, kite ba w pwoblèm. Pa chache pwoblèm, met sou pwoblèm ou. Ou pa t kreye pwoblèm, kite pwoblèm jere pwoblèm ni. Gad pwoblèm yo avan w bay tèt ou pwoblèm. Konn gen pwoblèm ou ka rezoud, men gen pwoblèm ki pa pwoblèm ou. Pa fokis sou pase w, pase w se kiyès ou te ye. Aprann de erè w pou w ka konnen kiyès. Gen de pwoblèm ki pa pwoblèm ou nèg. Jis kite linivè a fè sa l ap fè a papa. Kreye, pa pran desizyon k pa desizyon. Chak moun ap viv vi pa yo, pa kite pèsòn deside pou ou. An lòt anglè, maye biznis ou. Biznis moun pa biznis pa w, pa foure bèk ou nan sa k pa regade w. Ok, m santi jan m di l lan pa byen tonbe. Men gen de bagay ki pa pwoblèm ou nèg, bay sa vag. Bay sa vag, bay sa vag. Desizyon, chak moun ap viv vi pa yo, pa kite pèsòn deside pou ou kiyès ou dwe ye. Kite sa k ap di yo di e sa k ap pale yo pale, sa yo panse pa defini w epi sa k pale yo prale depi. Ooh! Sa k pale yo prale. Moun k ap pale sou do yo, moun k ap pede, k ap fè tripotay, moun k ap eseye desann ou, a fè w santi w pa. Ou pa nan menm kad, ou pa nan menm nivo ansanm avè yo, yo prale papa. Gen de moun, yo pale tankou, lè y ap pale w, lè y ap pale avè w, y ap pale de ou, nan yon jan mal. Moun sa yo panse e dye yo ye papa. Yo panse yo p ap mouri tou, yo pa fèt ansanm avèk menm labou a. E si w pa kwè nan bagay biblikal, prèske nenpòt sa w kwè an, moun, imen li menm, li vini, li ale, li ale, li ale, li pa vin rete. Nou tout, si nou tout vini, nou pa prale, poukisa fò w nan desann lòt moun nan, fò w nan eseye pase pou pi bon bagay sa yo. Sa k pale yo prale, papa, sa k pale yo prale. Gen manje, gen oksijèn, sèl moun ou bezwen se ou. Kite sa k ap vini yo vini e sa k prale yo ale. Relax. Relax. Se figi moun yo gen, yo pa moun, pa okipe bèt yo. Pa met konfyans ou nan yo frè m, pa okipe trèt yo. Rete fokis, rete okipe, ap okipe w de okipasyon w. Pa pèdi tan w okipe moun ki pa ka okipe tèt yo. Toujou kenbe tèt ou wo, fè an sòt ou pa janm. Ah, e sa m ap di w la papa. Dèfwa, gen de kalte moun nou bay twòp pouvwa sou vi nou, e twòp pouvwa sou mantal nou. Moun nan pa menm pran byen swen, byen pran swen mantal li, byen pran swen tèt li. Li menm li lan la nan jije lòt, li nan la nan bay pawòl, nan fouye touya, bay sa yo. Nèg, moun wè wè, moun nan pa ka pran swen tèt li, bagay sa yo, kisa l genyen? Si l te konn sa k bon pou ou, konsa l te ka pran l pou tèt li, papa. Yeah. Bliye w. Si w nan pozisyon pou ede, make sure yo pa janm priye w. Sonje lòt moun men pa janm bliye w. Paske y ap bliye w lè w vivan e lè w mouri y ap pwomèt ou yo p ap janm bliye w. Aksepte eprèv yo, fò w pase nan fè nwa pou w kontre jou. Se pa limyè k pa gen sou ou, just kanpe a kontre jou. Fò w konn pou kiyès ou konte, sou kiyès pou w konte. Toujou sonje chak jou konte, koz lanmò ap konte jou. Fò w sispann fè sousi, sinon w ap soufri souvan. Toujou kontinye souri, pwoblèm yo ap fini sou pe. Lache priz, pa lapenn sousye w, nan yon ti tan w ap soulaje. Jodi a li s on soufrans, demen l ap on senp souvni. Relax. Relax. Pran ti tan pou respire, enspire, aspire. E lè pou relax, papa. Relax, relax, relax. Pwoblèm yo ap vini, pwoblèm yo prale, dèyè mòn gen mòn tonton. Sa se jis yon lòt faz nan lavi a. Relax, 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 relax. Tout bagay pral, tout bagay ok, tout va bien. Jis relax. Poze w. Epi, jis fon ti frennen. Go, al on ti jan pi lantman, epi pou ka panse ansanm avèk kijan w ap atake, kijan w pral atake ansanm avèk lòt pwoblèm sa. E jis on lòt mòn li ye, dèyè mòn gen mòn. Ou wè tout mòn sa yo deja. Relax, tout va bien. Tout va bien, relax. Relax. Tout va bien, relax. The Walking Movie, that's why you need them. E, bèl mizik, gwo mizik. Ban m mande zanmi m nan nan machin nan, 1 a 5 kisa l t ap bay sèlman mizik la avèk flow a, e pou nou yon bagay. Ok, just your fingers to the camera. 1 out of 5. Oh, li ba l 5 sou 5 pitit, 5 sou 5. Yeah, e Wendy, tout va bien, relax. Pran san w, pran tan w, respire, enspire. Bagay yo vini, bagay yo prale, dèyè mòn gen mòn. E te bèl mizik, pa bèl mizik, sa e te pèsonalite Wendy an. Mwen renmen album sa, li pou tout moun, li pou nenpòt sa w ap andire a, nenpòt sa k ap pase a. Defwa gen ki ka gen mizik ladan l k ap fè w anvi danse, k ap fè w anvi like vole, ponpe. Men gen mizik tou k ap fè w anvi poze san w epi jis reflechi, relax, tout va bien. Alright. E m te kontan ansanm avèk nou, pase bòn jounen. Pa bliye like, abòne, pataje, kòmante. Nenpòt sa n ka fè a. Men pa bliye osi ale sou album nan, like, retande l, retande l, paske atis nou, li lage yon bèl album, fò nou ann kolabore pou n voye pa n, pou n voye pa n nan moute. Renmen nou tout, tout va bien.